Ce qui se passe pour Claude, fòk nou fè yon miz an kontèks. Aujourd'hui, Claude est le symbole de la résistance de yon pèsonalite ki te anndan pouvwa, rezistans pa rapò a gouvènman Ariel la, e se lennmi deklare du Premier ministre actuel, Doktè Ariel Henry. Et à chaque fois qu'Ariel pose un acte, Claude répond automatiquement comme opposant à Premye minis la. Maintenant, je ne sais pas si c'est Ariel qui aurait demandé, parce que je n'ai pas de note officielle pour ça, a moun ki nan primati yo pou yo al mande sekirite misye ak machin, tous les deux, hein. Mais je crois que la primature, il y a une force politique au niveau de la primature, ce n'est même pas Ariel Henry. C'est le cabinet. Et je crois que c'est le cabinet du Premier ministre qui a dressé une correspondance à autorité pour retirer machin ak sekirite Claude. Et là, c'est de la politique qui se fait. C'est-à-dire, vous continuez à me taper très fort, paske ou gen sekirite, ou gen machin, m pral rann ou vilnerab. M ap afebli ou. C'est un jeu politique qui se fait. Mais en dehors de la loi, ce qu'il faut dire, en dehors de la loi. Mais je voudrais bien attirer l'attention du Premier ministre actuel. E m ap mande l ofisyèlman. E m pral di l yon bagay. Je crois que l'ancien Premier ministre Lapin a des agents de sécurité et machines. Je m'adresse encore aux gens de la primature, maintenant aux gens de la primature, ceux qui font, on avait dit, office d'autorité et qui gèrent la nation maintenant, grâce à la mort brutale, subite et presque inexplicable de Jovenel Moïse, parce qu'il y a des gens qui bénéficient, n'est-ce pas, des drames de l'histoire, hein. J'ai remarqué que l'ancien Premier ministre Jacques Guy Lafontant, misye gen tout yon kòt dèyè l, e m pa tande yo pran, yo ramne moun sa yo nan baz. Et je crois que l'ancien Premier ministre qui est du plateau central, ouais, notre cher ami, ouais, et Joseph Jouthe. Joseph Jouthe, que je profite pour saluer, hein, misye gen nèg toujou avè l. E se Claude ki se dènye a. Donk, la logique exige ke w kòmanse pran tout nèt pou w ta rive a Claude si w ap fè yon politik pur, yon politik ki gen sans. Maintenant, ce n'est pas parce que Claude gen yon konpòtman anti-Ariel, kòmsi w ap jwe kont Claude. Là, ça me renvoie à Marco qui t'a fait une analyse qui montre que avec ces gens, comment arriver à résoudre les problèmes réels de ce pays quand nèg ki nan politik yo, ils sont dirigés, ils sont menés par la haine, par l'hostilité, non pas par la compréhension, non pas par les lois, pour reprendre Val, par les procédures. Paske Val toujou kranponnen nan kesyon pwosedi, e depi l pèdi tè l pa nan reyalite. Tout tan. Sa vle di, donk, c'est ce qui se passe globalement. E se m te vle fè pwen sa. Donk, mesye, il n'est pas nécessaire. Si vous voulez arrêter Claude, si vous voulez assassiner Claude, si vous voulez tuer Claude comme ça a été le cas pour Jovenel, ou pa bezwen retire machin nan. Men lè w ap retire machin vizib nan men nèg, se pè y ap fè Claude pè. Men, n'ayez pas peur parce que Claude n'a pas de décharge, à ce que je sache. Et si Claude te gen décharge, Claude serait un candidat dangereux. Macron. Ouais. Hein, a priori. Misye t ap trè danjere. Sa se te premye plan m te vle di nèg yo sa, paske m pa m pral bay Val espas la. Men m mande nèg yo pa fè sa. Men pou Claude egalman, fò Claude konnen, amitié en politique, ce n'est pas quand Claude était à l'université, quand il faisait office de responsable, qu'il était responsable du GRAFNE. Claude, mon cher ami, très jeune, ou se yon nèg ki konpetan, ou se yon nèg ki gen yon eksperyans la, paske ou te nan Nasyonzini, ou te Washington, ou, et cetera, ou vin minis afè etranjè, et tu étais l'homme de confiance au niveau de la diplomatie de président Jovenel. À preuve, tu as eu tellement de relations au niveau international, ou mennen des ennemis de ce gouvernement al pale avèk otorite l'OEA, et cetera. Mon cher, je te donne un conseil, parce que j'avoue que Claude est un ami, tu vois. D'ailleurs, li pa ta ka pa zanmi m tou, pou Claude, paske se prèske yon jenerasyon, menm jenerasyon, e li te an politik lontan, epi m se yon jounalis ki la depi kèk tan. Monchè, m pral di w yon bagay, il y a un moment, Claude, dans la vie, il faut, fò w ka gade w nan yon miwa. Epi w di tèt ou, lè w gade tèt ou epi w di kèt, écoutez, je peux être encore utile à la société. Ou pandan w ap gade nan miwa la, wi. Je peux encore utile à mon pays. Epi, si w vle chanje tèt ou imaj, epi w met moun ki devan yo nan miwa la, epi w ap gade yo. Paske il y a un plan, kan w ap gade nan miwa, ou pa wè w, ou wè moun nan mako. Ou konn fè bagay sa. Se sa k fè lè yo fè foto moun nan miwa, ou pa wè moun k ap fè foto a. Sa vle di ou kreye yon imaj epi w ap gade, epi w di kèt. Ces gens-là, y ap pase. E kòm ou menm, nan tèt pa w, ou pa responsab, ou pa yon nèg ki gen men w tranpe nan yon bagay ki pa kòrèk, epi w ap reflechi pou di, je vais laisser le temps passer, et comme personne n'a la mesure du temps, mon temps viendra où je pourrai mener une bataille saine, un, pour avoir justice, deux, pour être au timon des affaires, trois, pour travailler et lutter librement, sans être inquiété. Menm si ou se yon doktè, mais je peux te faire ce conseil direct, en direct. Parce que, à quoi ça sert aujourd'hui de mourir ou bien de se faire assassiner pandan w ap di yon pawòl e ke w konnen trè byen, aujourd'hui, ou konnen w p ap jwenn jistis pou Jovenel. Mais il faut prendre du temps epi pran tan nesesè la pou w ka ede a jwenn jistis la. Paske c'est presque le silence total sur le dossier de Jovenel Moïse. Il n'y a, m ta vle di w, aucune entité k ap travay sou dosye Jovenel Moïse la, que ce soit en Haïti, que ce soit à l'étranger. M ta renmen w fè remak sa a, Claude. Ou prèske seul à bord, peut-être avec Stanley Lucas. Men, ou se ra moun k ap goumen ki nan Pòtoprens. J'ai vu les tweets de l'ancien ministre. Et j'ai vu également les notes de l'ancien commissaire du gouvernement, que je profite pour les saluer. Vous avez peut-être deux camarades qui luttent avec toi. Mais vous, c'est trois. Ou bien quatre. Ça ne veut pas dire pour autant non, qu'on pas bataille. Mais il faut penser à une autre stratégie. Par exemple, la lutte menée par Stanley Lucas. Je ne veux pas me mêler des envolées et des accusations faites directement par Stanley Lucas, et cetera. Ça ne m'intéresse pas. Stanley a une façon de voir, il a sa façon d'analyser. Stanley est un homme qui est, li cramponné à la réalité, li vle pou justice Jovenel. Nous autres également à Scoop, nous travaillons dans la mesure de nos moyens, respectant les normes et les principes, pour demander justice. Personne ne saurait, comme si pou di nou, non, fò n pa mande justice pou Jovenel. Mais Stanley travaille pour ça, et Stanley fait des accusations, et cetera, et cetera, et cetera. Mais, écoutez, Stanley peut continuer à travailler pour Jovenel Moïse. Men ou menm, Claude, ou gon lòt jan pou travay. Ou pa ka travay nan menm rejis. avèk Stanley. Paske Stanley, misye gon fòmasyon deja ki pèmèt li batay tout tan. Ou menm tou, ou pa menm jan, tu n'es plus ce militant des années 80. Tu vois, tu es un homme d'État aujourd'hui. Tu as été Premier ministre, ministre affaires étrangères, etc. Il y a une autre façon de lutter pou jwenn rezilta pou lanmò Jovenel la. M te vle di w sa piblikman. E m te vle tou mande w tou pou swiv Gary Bodeau. Hein, Gary Bodeau ki se yon zanmi w. Gary Bodeau lutte, men m ta vle di w dans des profondeurs. Il se cache derrière des rideaux de fer e misye ap batay. Parce que je ne voudrais pas qu'un matin, en me réveillant, et puis on m'appelle pour me dire, écoute, voilà ce qui est arrivé à Claude. M pa vle sa rive. M ta renmen gon maten pito, yo di m, ah monchè, ou tande Claude, et finalement, Claude a eu raison parce qu'on a arrêté les bandits, ceux qui ont assassiné ou les complices, hein, ki te travay pou, ki bay lajan pou Claude la. M ta renmen le moment de la victoire, le jour de la victoire, que les gens qui militent pour Jovenel, m ta renmen yo la. Pou son an ap sonnen, klòch la ap sonnen. Donk,.